Bonjou, bonjou, mesye Holy Positive Man. M renmen non sa. M ap reponn kesyon sa byen vit. François di bonjou avoka, ankò yon fwa, bonjou. Mwen se moun ki vin nan Biden. Silvouplè, m ta renmen konnen si m antre nan pwosès azil la, èske si y ap renouvle humanitarian parole la, Biden la, m ap toujou benefisye? Mèsi. Sa se yon bèl kesyon. M kwè anpil moun ta renmen repons sa tou. Repons la se wi. Li mèt ke ou aplike pou azil, si ke pwogram Biden la renouvle, w ap still ka renouvle pwogram Biden la. Jan m toujou esplike, ou ka toujou gen plis ke yon sèl dosye andedan imigrasyon. Plis dosye ke ou genyen, l ap pli bon pou ou paske ou gen pli bon chans pou youn nan dosye sa yo pase. Epi chonje, azil avèk humanitarian parole la, se de dosye reyèlman diferan. Avèk azil la, si ke ou pase, ou ka jwenn yon kat rezidans. Kat rezidans la ap bon pou ou paske apre 5 an, ou ka vin sitwayen Ozetazini. So sa se yon bon chemen l ap ye pou ou. Men avèk humanitarian parole la, ou pa ka janm jwenn kat rezidans ou. Sa vle di ou pa ka janm vin sitwayen Ozetazini. So, wi, ou ka gen toulede, men azil la pi bon, pi bon ke humanitarian parole la, paske ankò yon fwa li ba w aksè pou ka gen kat rezidans ou, epi pou ka vin sitwayen, si sa se chwa pa w. Sa se te yon bon kesyon, mèsi ke ou mande l. Si ke kenenpòt moun gen kenenpòt lòt kesyon pou nou, silvouplè mande m, kou m gen chans, m ap reponn ou. Ankò yon fwa, se avoka Orlandi Joseph Adolphe, e pase yon bon, bon madi. Ciao.